Gon mòd lè moun ap bay w ap foure je w nan afè moun. Gen kouran te telefòn ou la men. Ou kite telefòn ou mouri nan chaj la. Gen lè kèk batri invètè k dèyè l. Non, si m bloke men ou pa konn sa menm. Si m pa m nan bloke monchè. Yo baz. Yo baz, an blag konsa menn, an palan de vwazen an baz. Wè sa l fè m nan m pa renmen l non menn. Ki vwazen? Vwazen lòt bò a. Vwazen k anba a? Anba a menm. Men, m pale avèk misye, bagay la gen nenpòt 2 semèn menn. Lè m ta bay kouran an. Bay kouran an, ou te di m nan, yeah. M di misye sa menn. 500 goud wi menn pou nèg la bay menn. 500 goud patnè. Ayè di pou ploge misye. Ya, pou m ploge misye sou kouran sa. Ayè di ou fè planifikasyon avèk tout pwopriyetè yo. Tout kay la nèt, tout lòt moun bay li menn. Sèl misye k pa bay li. Epi ou konn sa l fè? Chak jou l vin chaje la. Chak jou. Chak jou wi menn. Nè boule. Wè jodi a, wè jodi a DS menn, wè. M pap ba w manti patnè. Jodi a mwen m a vwazen sa baz. N ap tankou 2 wòch la patnè. Wa monchè, m kanpe kran dèyè w. Tande men. Wè misye m konnen talè l pral vin la. Wè la, wè la. Wè l ap vini talè. Se genlè nèg okay li ye tou wi menn. Yo rèd menn ka nèg okay wi. Enben si w wè sa wè jodi a. M ap poze misye kesyon sou idantite li. Enben nòmal si l nèg okay wi men nèg okap m ye tou. M pa nan rans tou non baz. Misye ap vin la ou di. Misye ka vin la. L ap Misye pap vin la jodi a. Chak jou nèg sa chak jou l chaje la. Ah monchè, ou te sipoze gentan fè misye pran yon kòb sa monchè. Yo baz wè mwen m bon m fwape lestomak mwen monchè. M pa bon jodi a wè vwazen an. Fò gad yon gago wè vwazen sa baz. M konte sou ou. Ale woy gad misye. Gad misye pa fè sa non baz. Anben ok. Fè spò non frè gad misye kap konte sou mwen. Map tann misye vini frè. Pa gen pwoblèm mwen m la. Map tann misye. Nèg yo gwo konsa, yo di baz. DS! DS! Kesa? Kès. Avanse DS! Mal gade. Moun sa yo te ede papa n fè. Mal gade. Gen petèt gen lè li menm. M pa kwè. E pa konsa l t ap frape. Bon, èske misye vin mande al gade baz. Sa gen la menm? Nou anfòm wi. La, sa w vle la? Lucky pa la menm. Lucky? Misye anndan wi. Tcheke Lucky. Ou bezwen misye? Yeah, m bezwen Lucky. M mèt tcheke l pou ou? Yeah. An, pa gen chalè non, m ap tcheke l pou ou. Ok. Yo, Lucky, misye k deyò a la wi. Kisa, vwazen? Vwazen an wi. Vwazen an menm ou di, vin chaje la? Wi. Ou wè jodi a baz. Li vin ak tout telefòn, tout chajè. Manti baz, mwen wè manti, bon m di w manti. Ou wè jodi a la, e dènye jou pou vwazen an chaje la baz. Ou wè pran pòz gwo nèg li bay, jodi a woy! Refè djip la baz. Non, pa fè pa fè sa monchè. Bon m di w, wè mwen m wè vwazen an baz. Jodi a vwazen an p ap chaje la. Anben pa gen pwoblèm baz. Pa gen pwoblèm. Misye n ap voye kaka sou li sa. Pase tchwè sou misye. Kòman? Sa w di konsa menm? Poze w nou fè. Yo menm legliz w ale papa kounya la fò fò ba yo pran kounya la. Wè pastè a frè m lè w malad pou pastè a priye pou ou fò bay kòb e. Yo baz ann ale nan de frè. Fò bay kòb sètifika tout bagay. Bay la kòlèt bon ou konn tande nèg ap mande bouton ap vin zòzò ann ale nan de frè. Yo DS. Yo sak pase Lucky? Anben yeah pa chalè non map tann ou. Yo bòs la an atandan Lucky te gon bagay te pale avèw depi 2 semèn pase. Sa Lucky gen? Bòs sa, sa m te gen pou m di w la e avan kou de e pa telefòn mwen ap chaje. Sa k pase menm bòs sa depi avan yè ou konn wap chaje sa gen 2 semèn depi wap chaje la. Tèt chaje w la l pa bon non bòs sa. Sak pase a pam nan m oblije chaje l chak jou wi kounya sa pou fè la ou ta anvizaje pou achte yon lòt tèt chaje wi. Ah nou pa gen pwoblèm de sa men tout banm pam nan nou pa gen pwoblèm chaje a paw la nou pa gen pwoblèm. Ok bòs sa pita wap pran. Map pran pita. Yo, kan rantre ki bò, ki kaka w voye la menm? Ki kaka m voye baz? E kwè w te di bagay lè misye vini, wè pase kaka sou li bagay sa yo, ou pap kite misye chaje anndan ankò men. Kounya la sa w fè la? Bon m te pare sou ou, m gentan di sa ou pral blo m, ou pral blo m. E pa blo m blo m monchè. Ou fè lach konsa menm. E pa lach non baz, e pridan m.